voye bosal yo pou n ka bay enfòmasyon an. Lèzetazini, Lèzetazini Damerik pran yon desizyon pandan m ap pale avè nou la a, nan jou k pral vini, nan mwa k pral vini yo la a, paske akò de Montana pa ka bay rezilta, akò de Ariel Henry pa ka bay rezilta, yo bezwen gen yon prezidan anvan gè mondyal la. Fò Ayiti gen yon prezidan. Sonje m te gen yon, sonje m gen yon pwen m vin ansanm avè l. Ayiti san prezidan, vle di lemond san prezidan. Ebyen, pou listwa e pou laverite, Lèzetazini pral fè yon dènye kou. Dènye kou Etazini pral fè a, yo pral dè enstale yon nèg nan peyi Dayiti de manyè fizikman. Yo eseye fè l deja astral, men m wè sou machin yo rete, yo pa ka desann sou tè. Mwen wè sou machin yo ye, yo pa ka desann sou tè. Sonnen lanbi a pou mwen Amos, m pral travay, m pral kòmanse. Yes! M pa ka pale bagay sa san lanbi a pa sonnen menm, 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 menm. Gen bagay si w pale l san lanbi a pa sonnen, se blag w ap bay. Men dyab la, men dyab la, men dyab la! Nagonaya pi wouye, pi koupe! Move, move, move! Kote bosal gen malè la voye kè souple? Salut lavi lokan. Salut papa nasyon. Rele, rele Jean-Jacques Dessalines souple! Rele papa nasyon, men dyab la, men dyab la, men dyab la! Salut lavi lokan. Salut papa nasyon. Salye dyab la, salye dyab la epi mande l epe l souple. Mande Dessalines epe l. Achte mouchwa wouj ou, achte manchèt ou, achte babankou ou, prezante w nan 4 eleman, mete w dedan kabann ou, pa resite non moun, epi dyab la ap vin resevwa. Makandal nan peyi a souple. Epi di yo sa souple. Nagonaya vin ba l yon koze k pral bay pwoblèm nan peyi a. Sou lòd lisiferyen kriminèl masisi oksidantal Lèzetazini, les 13 familles du monde. Yo pran yon desizyon aktyèlman pandan m ap pale avè w la astralman pou yo mete yon ansyen prezidan an Ayiti kòm nouvo prezidan tranzisyon nan peyi a. Ou menm evalye kiyès? Imajine kiyès Etazini chwazi nan fen konba sa pou l vin mete nan yon tranzisyon lajman laj, yon tranzisyon ka dire 5 an, yon tranzisyon ka dire 10 an, pou l met misye kòm prezidan, e misye li menm pral goumen pou l vin wa. Men pwojè a. Misye abiye astralman, misye te nan yon bis blan, li te met yon rad blan sou li, ki gen yon manto agoch blan, adwat jaune. Y ap fè yon rityèl lisiferyen, sòsèlri anndan machin nan pou yo te kapab remèt misye pouvwa pou l kapab vin dirije peyi a. Se yon ansyen prezidan de la repiblik. Epi jete dlo, jete dlo, jete dlo! Se yon ansyen prezidan de la repiblik. Lèzetazini Damerik ap fè tout sa l konnen la pou yo vini avèk misye kòm nouvo prezidan tranzisyon nan peyi a. Gwo rityèl mistik deja fèt pou sa. E apati de rityèl mistik k ap fèt pou sa, gen anpil san ki ka koule pi devan. Gen gwo deblozay ki ka mennen yon batay sanglant nan peyi a si Etazini pa fè bak ak pwojè sa a. Baryè a, avan m ale, m ap sire kanno, l ap soufle lanbi. Ti bosal ki nan baryè a, avan m ale, m ap tire kanno. Depi Lèzetazini Damerik, mwen di nou gon ansyen prezidan nan peyi a, nèg yo pral vin avè l la nan figi nou, m pa konn kòman nèg yo pral pase, pa ki mwayen nèg yo pral pwopoze bagay sa a, ki politik nèg yo pral fè pou yo bay nou misye kòm prezidan. Men, ou wè nèg sa Etazini chwazi a, ou wè nèg sa Etazini chwazi a, menm rat ki nan twou, menm ravèt ap vin poze kesyon, apa misye te gen entansyon politik toujou? Menm rat pral mande èske misye, yo sezi paske misye te gen entansyon politik toujou. M sezi bagay sa. Skandal ki nan baryè a. Misye aswafe pouvwa an Ayiti. Anvan m ale, m ap sire kanno. Ti bosal ki nan baryè. Men, frè m ak sè m yo, yè swa lè m wè bagay sa, envizibleman m sezi. E se pa mwen sèl ki wè l, gen plizyè moun nan peyi a ki wè l ki pa pale bagay la. E li pa panse gen mesaj la. Misye deja an akò. Li deja an pourpale avèk Lèzetazini pou yo jwenn estrateji pou yo vin enstale l kòm prezidan la. Prezidan pwovizwa. Dapre konsta Etazini di l fè, si gen yon moun, si gen yon moun ki kapab, yo bay pouvwa, ke pèp la ka aksepte l, se misye. Men se yon erè. Paske lè yo chwazi misye astralman pou yo ba l pouvwa, pèp la etone e pèp la sezi. Ki pèmèt ke yo fè yon rituel de la sorcellerie pou yo al enpoze misye a yon koulè jaune et blanc pou yo remèt li yon pouvwa. Enben se la, m tèlman sezi, m pa t panse misye te gen ide sa a. Se yon ansyen prezidan de la Repiblik. Konbyen ansyen prezidan nou gen la? Amos. Konbyen ansyen prezidan nou gen la? Nou gen Michel Martelly. Li pa Martelly. Li pa Privè. Nou gen Jean Bertrand Aristide. Nou gen lòt ankò, wi. Boniface, yon prezidan tranzisyon. E yo kat la, wi. Preval mouri, e Jovenel mouri. Ebyen, ant Michel Martelly, Privè, Jean Bertrand Aristide, kiyès ankò? Alexandre Boniface, nan 4 moun sa yo, gen youn nan yo ki pral chwazi pa Etazini pou yo ban nou kòm nouvo prezidan peyi Dayiti. Prezidan tranzisyon lajman laj. Kounye a m konprann politik nèg yo t ap fè lè nèg yo t ap di yo pa nan akò, yo pa nan anyen. Men kisa yo te di yo ye ankò? Sali piblik. Anvan m ale. Lè yo te di nan sali piblik yo ye, m konprann. M konprann sali piblik la kounye a. Lè yo te di se pèp la k pou soti pou mete yon nèg kòm prezidan. Mwen m pral tann kòman nèg lavalas yo pral fè bagay sa nan peyi a. Yo gen malè yo pran de twa granmoun Site Solèy Bèlè yo met deyò, epi yo met Aristide Bois nan peyi yo oubyen prezidan. Paske Etazini wè kou sa li pap pase bosal la. USA! USA cheri! Fè bak! Bosal yo la! Mesye, m pral wè kòman Lèzetazini pral met prezidan Aristide prezidan nan peyi a la. Prezidan Aristide fon bak tou monchè ou fin granmoun mèt la. Ayiti bezwen libète l mèt la. Ou te dwe vin nan edikasyon, chita nan edikasyon, bay moun tèt yo mèt la. Ap mwen gade w yèswa nan astral mon frè m. M konnen w konnen m konnen w e patnè m ou ye nou pale deja. Men m pa gade w nan astral mèt la, m pa wè pou ki rezon w pral chwazi fè yon chwa konsa. Mwen menm e patnè m chita m pale avè w, nou travay ansanm, m te travay nan radyo, nou fè plizyè ane ap viv ansanm. Men mwen di w mon frè fon bak a bagay sa. Fon bak, fon bak, fon bak. Titid, foli wa a, foli retounen vin prezidan tranzisyon an, fon kite sa. E menm si blan meriken mande w sa, di nèg yo non. Di nèg yo pap ka fè jeran yo ankò. Lè yo mete mizo nan bouch yo mèt la depi 2007. Nèg yo fèmen bouch ou, gen fò soti lè w vle pou vin pale. Kounye a pou nèg yo pral fè w travay pou renouvle sistèm yo nan peyi a pandan w se yon Ayisyen, yo pa nan Aristide. Se tout pèp la ki te renmen w mon frè. Se te sovè pèp ayisyen w te ye wi. Se ou menm ki ban nou diskou sa. Jodi a si mwen menm Nagonaya m gon diskou anti, anti enperyalis, se ou menm ki ban mwen l wi. Se ou m te konn swiv nan legliz katolik. Ki te konn ap vekse Lèzetazini Damerik. Ki te konn ap pwouve yon pakèt reyalite ki gen nan peyi a. Anba anbago esklavajis ke yo mete nou. Jodi a prezidan Aristide pou Lèzetazini pral ofri yon pòs pou renouvle sistèm li, se ou pral pran l, se dènye wont. Se dènye wont pou nou ta pran. Pou ta aksepte retounen vin pran pouvwa nan peyi a. Pou sa nèg sa yo fè w? Lèzetazini lage w atè an 1991 nan 7 mwa. Hein? Ou vin nan peyi a, ou fè yon pakèt dezòd, ou kraze lame peyi Dayiti mèt la. Pou sou lòd Bill Clinton. Ou fè yon pakèt dezòd nan peyi a mèt la. Tan an fini pou ou mon frè. Jodi a la, ou fin granmoun granmoun ou, ou te fè anpil bagay ki bon, m toujou di sa nan emisyon sa la. Jean Bertrand Aristide se inik prezidan ki fè anpil bagay ki bon. Men l fè plis pa bon ke sa k fè sa l bon. Pami tout kriminèl ki la yo, si gen yon grenn omwen ou ka di te fè sa, se Aristide. Men Titid, tan w fini mon frè. Peyi a bezwen yon lòt souf, sistèm nan pap ka renouvle. Prezidan Aristide, si w al pote boure nan bagay sa a, w ap mennen gè sanglant e w ap mennen tèt ou anba tè. E se pa menm moun k ap touche w non, se espri k ap frape w atè. Ou wè pwojè w la, Prezidan Aristide, yo gentan ansèkle l deja nan 4 pwent, nan ès, nan wès, nan nò, nan sid. Di Lèzetazini fè bak. Di ou pap dakò bagay sa a. Pap ka gen prezidan nan peyi a, Prezidan Aristide, e mwen ki di sa a. Pap ka gen prezidan sou bout tè sa a. Masisi pap ka renye ankò. Jodi a se tan pou Ayiti refè tèt li. Se tan de la revolisyon. Pou nou gen yon lòt sistèm, yon lòt gwoup moun. E de moun nou fè mawon kite peyi a, rat pa kaka, chimè, gang, vòlè. Pil moun serye ki te gen doktora nan men yo ki te ka ede Ayiti. Nou fè vòlè kite peyi a. Men yon pakèt jèn gason, jèn fanm, yon pakèt ti vagabon ki pat ni konn li ni ekri ap sakrifye yo. Mwen konnen anndan lavalas la gen anpil moun serye paske m te travay anndan enstitisyon sa. Mwen te travay anndan enstitisyon an, m te kwaze anpil moun ki serye. Men le pwojè pou ke yo ban nou pouvwa, pou ke yo renouvle pouvwa atravè lavalas, mwen si m te prezidan Aristide, kòm nèg ki te gen yon diskou pèp, yon diskou chanjman, yon diskou anti-blan, jodi a m t ap sezi wè. Sa t ap yon etonman. Yo konn di chat pa t konn tounen kabrit. Yo konn di mouton pa ka tounen kabrit, pa sa? Kabrit pa ka tounen mouton, m t ap resi wè kote mouton tounen kabrit. Ou wè la? M t ap resi wè kote mouton tounen kabrit. M t ap resi wè kote mouton tounen kabrit, prezidan Aristide ki konn joure Lèzetazini, mesye. Flite grenn Lèzetazini tout longan nan legliz katolik. Prezidan Aristide, blan meriken pral pran vin chwazi kòm prezidan tranzisyon pou renouvle sistèm nan peyi a. Mwen menm, sa, si m pa t pale jodi a, m t ap malad. M t ap malad. E kèlkeswa konsekans la, m prè pou m asime l. Lagè, m prè. Mistik, m prè. Jan l ye a, m prè. E mwen ak dyab la, nago na. Sa m di a, m fini. E ke m di pèp la, sa klè. Kale zye nou, ouvè zye nou, depi yo pote pwojè sa ban nou, ke mwen wè nan astral la, pou m bay Aristide jere tranzisyon an pwovizwaman, yon tranzisyon lajman laj, mwen m di nou kanpe, goumen kont li. Si n pa goumen kont nou, kont li, pita ap pi tris, lagè kòman lagè. Bosal, bosal, tout tan gen tan, nagonaya. Pi wouye, pi koupe, pitit dyab la, Jean Jacques Dessalines. Makandal konnen lanbi, Makandal nou pral nan lagè, Makandal konnen lanbi, Makandal bosal nan lagè, Makandal konnen lanbi, Makandal nou pral nan lagè, Makandal konnen lanbi, Makandal bosal nan lagè. Lè mwen.